Hello, hello mes amours, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, non pa m se Valérie. Merci du fait que nou kite m antre lakay nou pou mwen kapab pataje videyo sa avè nou. Nou wè ke mwen sou paj nan USCIS. USCIS siyifi US Citizenship and Immigration Services. Kòm mwen toujou di, USCIS, kèlkeswa aplikasyon ke ou mete nan, ou voye ba li, l ap toujou kapab voye repons ba ou. Si yon moun bezwen tcheke case li, alò m ap pale de sponsor a oubyen benefisyè la, li byen fasil, w ap just ale sou Google, ok, ou prale sou Google, w ap tape uscis.gov/chnv, epi l ap ba w paj sa. Ok, si nou vle m gen dwa montre nou, men Google, n ap tape, men la, uscis.gov/chnv. N ap klike sou li, boom, epi l ap ba nou paj sa. L ap ba nou paj sa. Nan paj sa, kisa n ap mete? N ap mete email sponsor a avèk password sponsor a. Ok, lè w fin mete, lè w fin sign in, paske lè w klike la, w ap klike sou sa, ou prale sou sign in, w ap klike sign in, apre sa w ap klike sign in ankò, epi pou kapab mete password avèk, w ap mete email avèk password sponsor a. Otomatikman nou fin fè sa, l ap ba nou yon paj konsa. M pa montre nou anlè a, se paske anlè a genyen enfòmasyon pèsonèl sponsor a ki fè ke mwen pa montre nou anlè a. Kisa m bezwen di nou? Lè sa, si w bezwen konnen èske yo voye w yon dokiman, kisa w ap fè? Ou prale la. Ou prale la, w ap klike Documents. W ap klike Documents, depi w klike Documents, lè sa, men ki paj l ap ba ou. L ap ba ou receipt notice lan, toutan ke m di sa, men receipt notice lan la. M pa vle nou wè enfòmasyon ki nan receipt notice sponsor sa, epi l ap voye l anba la, nan ba screen nan pou kapab klike sou li. Lè w fin klike sou li, m pa vle nou wè enfòmasyon pèsonèl moun nan, l ap ba ou, l ap ba ou yon paj konsa. L ap ba ou yon paj konsa. Alò, anlè a, se enfòmasyon pèsonèl benefisyè la avèk sponsor a, m pa vle nou wè l. Pou w kapab upload yon dokiman, se toujou nan menm paj sa, nou wè, m te eksplike sa nan yon videyo, l ap make upload evidence. Si ke pa egzanp la, ou te genyen yon pwoblèm email, email ou te voye a pa t bon, w ap klike la, upload evidence, men avan ke ou klike sou li, w ap ekri ansyen email la ki gen erè la sou yon papye, w ap di sa li wrong, epi w ap ekri dezyèm ki bon, w ap di se li menm ki bon, epi sponsor ap siyen l, l ap upload li la. Anvan l upload li, ou konnen fòk li scan li, mete l sou computer, nan file oubyen documents, whatever, kote l vle e save li a, epi lè l klike upload evidence, m pral klike sou li, nou pral wè. Epi, pral, lè w rive la, w ap klike sou choose or drop file here to upload. Epi, depi w klike sou li, l ap voye w la nan documents, nan computer kote w te save e dokiman an. Epi, ou, bim, l ap tonbe la. L ap tonbe la nan upload document lan. L ap tonbe la. Lè w fin, ou poko fini non, otomatikman ou fin upload li la, epi ou prale nan My Account. Ou prale nan My Account, epi w ap klike Inbox. Lè w fin klike Inbox, la w ap klike New Message. La, subject la, w ap klike premye a ki se a case already filled online. Ok? Apre sa, w ap mete receipt number a la. Lè w fin met receipt number a la, la w ap met receipt number a. Epi la w ap tape yon mesaj. Si se nan email la ki te gen pwoblèm, w ap di, premye email ke ou te bay la, men w ap ekri l an anglè. Premye email ke ou te bay lan, li pa t bon, li te wrong, epi men dezyèm nan ki bon an, epi w ap just, moun nan ap siyen non l, siyen non. Sa e tape pou tape la. Wè, w ap tape la. W ap tape enfòmasyon an la. Lè w fin tape enfòmasyon an la, e paske ou gentan upload li deja. Ok, kounye a w ap klike, lè w fin tape nèt, fin di sa w ap di w si li w siyen, epi w ap klike send. Sa vle di se de kote pou fè l. Ou fin upload dokiman nan My Document kote k make upload evidence lan. Epi ou prale nan My Account jan m sot di an la, w ap klike inbox, epi pou l ka ba w paj sa, pou kapab mete rès enfòmasyon pou voye l ale. Si w fè l, si w just upload papye a, ou pa fè l la, koreksyon p ap janm fèt. Papye a ap just rete la nan documents. Ok? Ni si nimewo paspò a te gon erè ladan, se menm bagay la ke w ap fè. W ap ekri nimewo paspò a, ou gen dwa fè foto nimewo paspò a, w upload li, ou di ok, ou pran yon fèy papye w atache avè l, epi ou di sa te gen erè, men ki nimewo ki bon, ok, epi ou upload new paspò a, new nimewo paspò a, ou gen dwa voye premye paj la ale. Men fò ekri nan papye, nan papye ke ou fè, ou print premye paj paspò a, se nan menm papye sa ou gen dwa ekri enfòmasyon an, epi ou siyen l, epi ou upload li nan upload evidence, epi jan m di la, ou ale nan my account, ou klike sou inbox, epi ou fin finalize l, epi koreksyon an ap fèt. Bagay yo pa genyen konplikasyon. Men, si se adrès ou chanje, kòm mwen toujou di tout follower m yo, lè se adrès nou chanje, pa kouri al chanje adrès la nan aplikasyon an. Paske aplikasyon pa pral pran pakèt tan, ni yo pa pral ekri w tou. Bon, si yo ekri w, si w fèk kite yon kay, m kwè ke ou gen aksè avèk mailbox lan, e pou kapab al pran email ou, e pou kèlke mwa. M pa konseye nou, men si n ta wè anpil tan ap pase yo poko janm reponn nou, nou gen dwa al chanje, men se pa menm fason sa. Sa se pou email, pou si gon yon lòt dokiman anplis ou bezwen upload, oubyen si ou te fè erè nan paspò a, ok. Men si se nan adrès ou bezwen chanje, gon fòm, m kwè se AR, AR 11, m kwè se li ou pral itilize, epi lè ou fin itilize l, ou fin bay, ou fin ranpli li, epi se li menm k ap pèmèt ou chanje adrès la nan sistèm nan. Men si m te nan plas nou, m pa t ap kouri chanje adrès la si m ta move kote m rete a, m pa rete menm kote a ankò. Alò ke bagay yo pa gen maji ladan yo, ladan sa w wè m fè a la, ou ka fè l sou computer, ou ka fè l sou telefòn, depi telefòn nan se yon smartphone li ye, ou ka fè l sou iPad, depi iPad la gen entènèt sou li, ou kapab, depi w se yon kote ki gen wifi, ou kapab itilize wifi la si w gen password wifi kote an, epi ou kapab fè l, oubyen yon moun ki gen yon computer ou ka al fè l lakay li. Bagay la pa gen maji ladan l, il suffit que ou konnen kòman ou ka al sou Google pou tape website lan, epi se step la nou gen dwa pa t konnen men m ba nou step la. Lòt fason an, se menm bagay la e menm rezilta n ap jwenn, nou gen dwa tape uscis.gov sa sèlman. uscis.gov. Epi, n ale nan sign in, se menm bagay la, w ale nan sign in ou sign in. Sa vle di se youn oubyen lòt. Eswa w tape uscis.gov oubyen w tape uscis.gov/chnv. E se menm fason an w ap kapab fè l. Men, si se benefisyè lan li menm ki bezwen tcheke case lan, se pa sa ke l ap fè. L ap fè yon lòt bagay. Se pa sa ke l ap fè. Li prale, l ap tape uscis.gov /case status. Men ni, men sa l ap tape, si se benefisyè la ki vle klik, ki vle tcheke case lan, epi vwala. I don't know why li di paj sa l pa ka jwenn ni. I have no idea. I can start it over. uscis.gov slash case status. Epi, men ni nou klike la sou li. I don't know what's going on. Ok, it's good now. Men sa l ap bay. Lè se benefisyè la, la kou nan w ap tape case, eskize, w ap tape RECI number a. Epi lè w tape RECI number, w ap klike sou check, check status, epi boom, w ap wè ki sa ke yo te di. Sa se benefisyè la ki ka fè sa. Men lòt, de lòt fason yo, ki se uscis.gov, uscis.gov/chnv, oubyen uscis.gov slash, w pa bezwen di slash. Dezyèm nan, w pa bezwen met slash. Epi se menm bagay la l ap ba ou, oubyen ou ka tape my, ou gen dwa ale sou Google tape My USCIS. Depi ou tape My USCIS, sa se sponsor a wi ka fè l. Paske jan m di a, n ap bezwen email avèk password sponsor a. Mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl lan, ki like videyo m yo, ki kòmante. Men malerezman gen moun ki abòne, apre sa yo dezabòne. I don't know why. Alò ke si gen yon rezon ki fè ke ou te dezabòne, w a fè m konnen. E si gen yon bagay pou m korije, m a korije l. E m kwè ke nou p ap kenbe videyo a pou kont nou, n ap pataje l avèk lòt moun. E toujou kontinye like, kòmante, pataje, envite zanmi nou avèk fanmi nou fè sa. Paske m ap travay pou nou. E nou menm, fòk nou fè kè m kontan. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou.